Bonjou, bonswa, non pa m se JP de Boston. M souvan pote des actualités, des informations sou atis ayisyen nou. Avan ke m kòmanse, m ap mande tout moun kapab abòne sou channel la pou kapab jwenn anpil bagay ki fenk tonbe. E ta sanble dènye tan la, Fantom te ale nan yon entèvyou kote l t ap fè rapwòch avèk anpil moun ki gen pou kritike Blondedy yo. Li te mansyone anpil atis. Te gen Ti Joe Zeny, e te gen Pouchon Divèje, e te gen anpil lòt moun tou. Ou menm ki pral tande videyo sa, èske w reyalize ke se verite mesye Fantom t ap pale? Kite yon kòmantè. Kisa nan pale de medyòk? Okontrè bon Blondine li nan showbiz li nan entertainment li vann kòl jan Ti Joe te di a yè li paske sa mache. But lè wap pale de moun ki pa konn chante ki nan yon eta medyòk Blondine pa medyòk Blondine ka chante. Sof ke li gen pou li gen yon coach li gen poul al lekòl poul fè voka poul fè pou vokal li gen poul fè disi bagay poul eksele. So valè nèg ki pa konn chante Si w vle m ba w moun ki pa konn chante ki pase nan chanm nan paske w konnen m dirèk. Valè moun ki pa konn chante. Roberto pa yon chantè pou mwen menm. Non men gen moun ki. Ki pase. Ou vle m ba w toujou? E pa nou pran Badia mal. Tiancito gwo mizisyen li pa chantè. W ap byen pale. Si w pa fè sa Ti Joe pa yon gran chantè. W ap byen pale wi. Sof ke Ti Joe travay li fè yon bagay. Pouchon pa t yon gran chantè li fè ti travay li vin yon jan. Si w ap pale de chantè moun sa yo pase nan chantè monchè. M pa vle nèg ap fè m vin konprann sesi, fè moun konprann sesi sela. Ou pa renmen yon bagay, just rete lwen l. Pa kritike l. Pa kritike l. Kite l pase. Because kritik la bon tou wi. Ba l kritike plis fòs l ap pran. Ba l kritik la plis. Si w ap jije moun nan pa konn chante, ou p ap ka chante avè l, ou p ap fè tèl bagay. Ou menm ou fè dezan, ou fè yon pakèt tan ap chante a yon nèg ki pa konn chante pandan ou pa t janm premye chantè nan vi w. Sa se youn. Valè medyòk nou pran. Bon nou pase Polky, Polky chante nan kanaval. Nou pran Babay Nicole mesye. Kisa nou pa pran? Fò n pa bay tèt nou manti, bon, kòm, eskize pou mwen, kèk koko atis nan figi moun. Ki, kisa n ap pale de medyòk? Okontrè, bon, Blondine, li nan showbiz, li nan entertainment, li vann kò l jan Ti Joe te di a yè, li, paske sa mache. Blondine kontinye pale avè l, aprè lè Blondine fin pale avè l, Blondine vin rele m pou l konfime, pou sou video call pou l wè si se mwen menm vre, because ou konn nèg yo tèlman bagay. So m di l ok, pa gen pwoblèm, but m ap monte nan jou yo, m just di l voye mizik la ban m tande ide a. Because m tande ide a, m wè ide a ale, m wè ide a nan sans mwen still. So, epi nou frape danje. Frape danje. Byen rapid wi. Byen rapid. Wi. Men, e, pa rapò avèk liy mizik la pran an, ou pa t di bon, m p ap antre nan bagay sa? M pa antre nan ankenn bagay, men si moun vle mete m ladann, m prè pou li. M pa pè chay. Non, paske lè w patisipe sou yon track. M pa kè. Anyen pa deranje. Ou konnen m pa janm pè anyen. Gen anpil moun ki gen dwa wè, bon, a Fantom chwazi ekip li, li di nan ki kan l kanpe. So what, m chwazi ekip mwen, bon m chwazi ekip mwen menm. Bon, wè la, m pa kwè gen lòt kesyon. E anpil nan nou menm tou ki konnen Fantom s on nèg de karaktè, s on atis ki gen anpil karaktè, e se sa m renmen lakay li. Men ta sanble misye ta sanble fè yon desann, misye wè ke l e popilarite l desann, e kòm li wè se Blondedy ki gen anpil popilarite, Èske w panse se sa ki pèmèt ke ki fè l fè kolabo a? Paske m panse ke Fantom s on moun ki souvan ede fanm. Sitou Rutshelle. Si Rutshelle ka vè ka gwo atis kounya, se gras a Fantom. Se mwen JP k di l. Paske pi bèl mizik ke Rutshelle fè nan vi l se a Fantom li fèt. Ou menm ki pral tande ti videyo sa, èske w panse kolaborasyon sa pral pote lajan nan pòch Fantom? Èske w panse kolaborasyon sa tou pral fè ke Blondedy konkeri anpil bagay nan vi l? Èske w panse tou e nan videyo sa ke yo fenk lage a ta sanble ke li atake Florence? Èske w panse ke Florence pral reponn? E nou konnen nan 2 dènye zane sa yo, moun ki kontwole rezo sosyo an pa lòt ke Blondedy e Florence. E dènyeman la tou Florence te, e Blondedy te vle retire e popilarite a nan men Florence kote l t ap atake Rutshelle, e Rutshelle pa t chwazi reponn. E anpil fanatik sou paj Facebook JP de Boston an te di ke bif sa pa tap gen sans ant Blondedy avèk Rutshelle, paske Rutshelle an Ayiti e Blondedy isit. Yo plis panse ke bif lan plis sanble a Florence paske Florence isit. Mèsi a tout moun ki pral gen chans kòmante, subscribe, follow m pou nou kapab toujou jwenn dè analiz, dè bagay k ap pase nan milye ayisyen, nan milye atis ayisyen, sitou politisyen osi. W ap jwenn mwen sou Facebook, Twitter, Instagram e answit sou YouTube la ki se yon sèl non JP de Boston. Sa se non pa m. Mèsi!